Bonjour et bonsoir tout moun, sa pral depann de lè w ap gade videyo sa. E videyo sa dedye pou les débutants. Ok, sa di ke moun ki pral lanse yo an trading, men sitou pou les Haïtiens, dakò? E m fè videyo sa kote ki m te di, m te bay 10 kle, e nan 10 kle sa m te di konsa ke m ta pral dekòtike chak grenn kle pou nou menm, pou nou kapab gen yon ti minimòm de fòmasyon de sa ki rele trading nan. Ebyen, jisteman, nou nan premye pwen an, ki se premye kle a, comprendre les bases du trading. Sa di ke la m pral dekòtike sa pou nou, e m pral esplike nou kisa ki yon trading, e m pral dekòtike chak branch ladan l, e m pral ban nou e sa ki te gen rapò ansanm avèk premye kle a, sa vle di ke nou te wè l nan videyo ke m te lage dènyè fwa a, men kounye a la nou vin ak premye videyo ki gen rapò ansanm avèk kle yo, sa se 10 videyo ke nou pral fè konsa, e nou pral dekòtike chak branch pou ou, e jisteman nou rive nan pwen an. E premye pwen an se konsa, comprendre les bases du trading. Sa vle di ke fò w kapab konprann baz trading nan pou w kapab lanse w. Ou pa lanse w a l'aveuglette. Ebyen, jisteman, nou pral pran premye pwen ansanm avèk ou, kote ke nou pral esplike w e kisa ki yon trading, kote ke nou pral dekòtike chak branchman pou ou, e pou w kapab plis konprann. Qu'est-ce que le trading? Sa se premye pwen ki pi fò a. Sa vle di ke ou pa ka pral lanse w nan objektif kan ou pa konn e ki bò w vle ale. Qu'est-ce que le trading? On dit que le trading est l'action d'acheter et de vendre. Sa di ke yon aksyon finansye. Sa di ke trading nan se achte ak vann yon aktif finansye. Ou pral achte swa deviz. M pral dekòtike sa pou kisa ki yon deviz, swa kripto. M pral dekòtike kisa ki yon kripto, kisa ki yon aksyon, et cetera. Ok? Dakò, di konsa, dans le but de faire un profit sur la différence de prix entre l'achat et la revente. Egzanp, ou kapab achte yon bitcoin a 30 000 dola. Sa di se yon egzanp ke m pote pou ou menm. E ou kapab achte yon bitcoin a 30 000 dola e ou vann li pou 32 000. Sa di ke ou ganye 2000 dola sou pwofi. Sa di ke bitcoin nan a 30 000 ou te antre sou mache a, li vin pran a 32 000, sa di ke ou gentan gen 2000 dola de pwofi. Ok? Yon objektif yon trader, sa di ke se achte de ba pou kapab vann de wo. W ap achte lè pri a piti, w ap vann lè pri a ogmante. Ok? Kounye a la, ou wè l byen, w ap gade l byen, sa di ke fò w kapab metrize sa, fò w kapab dekòtike sa, e fò w kapab chèche konprann sa. W achte bitcoin nan a 30 000, ou vann li a 32 000, sa di ke ou fè 2000 dola de pwofi. Se sa k trading nan. Se achte ak vann yon aktif finansye. Dakò? E kounye a nou pral pran kèk pwen ki enpòtan pou ou. E nou te mete tout sa yo, pwen qu'est-ce que le trading nan, sa di se premye pwen ki te genyen nan etap 1 an. Sa di ke m dekòtike l pou ou la, m esplike w li la, kounye a la ou menm ou pral chèche konprann li, ou menm pèsonèl la ou menm pou kapab plis gen yon ti ide de li menm. Ebyen kounye a nou pral pase sou, nou pral pati sou sa ki gen rapò avèk mache disponib yo, dakò? Nou pral pran mache ki disponib an trading. Mache ki disponib an trading yo se Forex, ki gen yon non Foreign Exchange, sa di se Forex la, sa di mache de deviz la. Yo rele l Forex Exchange, dakò? Apre sa gen yon dezyèm pwen yo rele kriptomonè, nou wè l la, se kriptomonè, dakò? E gen yon twazyèm pwen ankò yo rele aksyon, dakò? E nan Forex la, kisa ou pral wè nan Forex la? Ou pral wè le plus grand marché du monde. Forex la se pi gran mache ki gen nan mond lan. Se nan Forex ke w ap jwenn li. Dakò? E si w renmen videyo a, guys, kòmanse lage yon ti pous ble, kòmanse kite yon ti kòmantè pou kapab konnen plis de videyo sa toujou. E se vrèman enpòtan, sa ap ankouraje m tou lè m wè videyo a kòmanse ap rive nan 3K, 5K, tou sa ap vrèman enterese m pote plis bòn aktif pou nou menm, pou nou kapab fè avansman nan trading. E sa k genyen an, nou pral kòmanse avèk le plus grand marché du monde ki se Forex, e ki gen anndan l, se deviz yo, deviz monè an euro, dola avèk USD Amerik la, ou konprann? Sa di ke kounye a yen japonè avèk USDT, sa, avèk USD, sa di ke kote ke ou pral trade an pè de deviz sa yo. Sa di ke ou pral trade lajan Amerik la, an ameriken an vès an euro a. Sa di ke se sou mache sa ki pral antre. Ban m ba w egzanp ki trè klè. E ou kapab moute sou, ou kapab pran avyon, soti nan peyi an kote ou ye, ou ka an Ewop, ou pral antre an Amerik, sa di ke lè w fenk rive airport la, kounye a la, ou pral chanje euro a kontre Amerik la, an dola ameriken an. Sa di la pral gen yon echanj. La ou se nan mache ki pi gran nan mond lan ki se Forex, dakò? Kounye a, lè w chanje lajan sa a, videyo sa a ka fè yon ti pi long pase premye a, paske se vrèman enpòtan, e m ta vle w konprann sa m ap di yo, m ta vle w mete yo an aplikasyon, paske se yon mesaj kle m ap pote pou ou, se yon bagay ke m pran di tan pou m reflechi sou li, m pran di tan pou m travay li, m pran di tan tou pou m fè chak branchman pou ou pa rapò a sistèm sa ke m kreye a, ki pral pote yon solisyon trè enòm pou ou menm. E pli gran mache di mond lan ki se Forex, ok, kounye a la ou pral pran USD Amerik la, kont ewo a, kounye a kote ke, tande byen wi, kote ke lè ou fin rive ayewopò a, kounye a la ou pral chanje kòb sa a. Si ewo a te 1 dola, 1 dola 20, sa di ke lè ou rive an Amerik la, sa di ke lè ou bay 1 dola ewo, y ap ba w 1 dola, y ap ba w 1 dola avèk 20 cents an ameriken. Kounye a la ou menm, kounye a la ou menm, sa w pral konprann e lè w se yon trader, paske mache ap monte, l ap desann. Sa di ke jodi a la, ewo a kapab ka genyen 1.2, enben ou menm, ou te gen yon 500 dola ke ou pral chanje. Kounye a ou di konsa, m ap chanje l demen pito. Kounye a lè ou di ou pral chanje demen pito, kounye a demen, kounye a ewo a vin monte a 500, a 1 dola, 1 dola 4. Li te 1 dola, 1 dola 40. Kounye a la, ou pral fè 200 dola oubyen 300 dola de pwofi o premye envestisman ou ta fè nan yè a. Ou konprann? Se sa k mache deviz la. Kounye a di konsa, mache sa, li trete, li trè likid. Li ouvri 24 sou 24, de lundi au vendredi. Sa di ke mache sa, li ouvri 24 sou 24, de lundi à vendredi. Sa di ke apati de vandredi, vè 5 è, sa di mache a fèmen, ou la pou lendi si Dye ve. Ok? Sa se mache ki gen rapò avèk Forex la. Lage yon pous ble, pataje l. Pataje l pou plis Ayisyen kapab wè l. Pataje l pou plis moun kapab konprann. Gen moun se fòmasyon sa y ap vann, mwen m chwazi pote l pou free. Sa di ke mwen se de tan m pran pou m aprann li, m pote l pou ou menm. Ok? Pataje videyo a, pa neglije pataje videyo a, se vrèman enpòtan pou mwen. Sa k ap ede m fè plis efò, m pote pi bèl nosyon pou nou toujou. Ok, dezyèm mache nou pral pale de li, se mache kripto monè a. Sa di ke se mache kripto monè a, se dezyèm mache ki disponib sou zafè an trading nan, dakò? E gen mache kripto monè. Kisa mache kripto monè a di? Mache kripto monè a di konsa ke, e swiv byen avèk atansyon, wi. Mache kripto monè a di konsa ke se yon aktif nimerik, ok? W ap echanje yon aktif nimerik ki se Bitcoin, Ethereum, et cetera. Gen lòt an kripto toujou, men m pa chwazi mete la pou plis. Sa se twòp detay, men m vin ak sa ki pi enpòtan pou nou, sa ki plis pale sou mache a, se Bitcoin avèk Ethereum. Sa di gen lòt mache, gen ADA, se yon non de Cardona, sa di ki ADA, se yon kripto, e ke mwen renmen trade anpil tou sou sistèm an kripto monè a. E vrèman volatilite, sa gen anpil avantaj tou. E dezyèmman, mache sa ouvri 24 sou 24 e i 7 jou sou 7 jou. Sa di ke nenpòt kèl lè, nenpòt kèl moman, ou kapab trade kripto monè. Sa di ou kapab monte sou Binance, ou konprann, sa se yon koutye ki ba w aksè pou trade kripto monè. Se vrèman enpòtan pou gen Binance sou telefòn ou, oubyen sou laptop ou, sou tablèt ou, e se vrèman enpòtan. E fò gen Trading Views tou, ok, se vrèman enpòtan. Apre sa, di konsa, i gen anpil opòtinite, men konsa tou, i gen anpil risk. Mache kripto monè a, i ouvri 24 sou 24, e i gen anpil opòtinite, konsa tou, kripto monè yo gen anpil risk nan yo. Sa di ke lè w pral lanse w an kripto monè, ou kapab jwenn anpil avantaj, konsa tou, ou kapab pèdi anpil kòb tou. Si w pa gen yon fòmasyon de baz, si w pa gen, si w pa konprann sa k ap fèt la la, ou pa lanse w nan trading. Pa okipe moun ki pral di w konsa w pral fè milyon nan jodi, nan demen. Non, se pa konsa bagay la ye. Bagay trading nan se yon metye ke li ye. Fò w met deyò chita pou aprann. Fò w met deyò chita pou aprann, fò w gen yon mantò ki vrèman avanse tou, ki pa yon vandè de rèv, ou konprann, ki va ede w avanse pou w kapab konprann an sistèm sa ki m ap bati pou nou an la. E la, lè m fin fè tout seri sa pou ou menm, w ap kapab pran premye trade ou, e sou yon kont demo, byen antandi, sou yon kont demo pou kapab backteste estrateji pa ou pou kapab fè an avansman. Se vrèman enpòtan, guys, pou nou pataje videyo a, guys. Sèl sa m mande nou, guys, pataje videyo a pou plis moun kapab wè l, e abòne a paj la, guys, pou nou kapab moute paj la jiska 100 000 K, menm s'il le faut. Paske sa m ap pote pou nou an, se des mines d'or, se des mines d'or, guys. Ok? N ap kontinye. Nou wè ke sa se pou kripto monè a, kounye a nou pral pran aksyon yo. Aksyon kounye a la se kote ke ou pral kapab trade yon konpayi kòm Apple, kòm Amazon, kòm Tesla, sa se nan aksyon bous yo, ok? E sa se yon lòt stil de trading toujou. Ok, kote ke w ap kapab achte yon pa d'antrepriz, kote ke w kapab achte yon pa nan antrepriz Apple, Amazon ak Tesla, ok? Ou kapab trade a la hausse, konsa tou ou kapab trade a la baisse sou CFD. Ok, mache reglemantè. Yo ouvè a des heures fixes. Sa vle di ke gen yon lè ke ou kapab antre sou mache a, e gen yon lè tou ou p ap kapab antre sou mache des actions. Dakò, guys? Ok, guys, sa se kèk ti pwen. Gen lòt mache ankò rele mache endis yo, kote ke ou pral trade e avèk gran konpayi an Frans lan, yo rele CA, CAC 40, ok, se 40 gran konpayi ki gen an Frans yo ke ou kapab trade nan endis yo. Konsa tou gen Etazini ki rele Dow Jones USA, sa vle di ke w kapab trade nan aksyon, w kapab trade nan endis sa yo. Ok, e n ap kontinye toujou guys, se vrèman enpòtan guys pou nou abòne toujou. Gen yon lòt ankò rele matyè premyè. Sa di ke m te di n t ap dekòtike etap 1 an pou nou, se pa fab chwazi, se vrèman sa ke m ap fè pou nou menm ki bezwen gen yon minimòm de fòmasyon de trading. E m pa ta vle videyo a dire trè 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 lontan, sa fè ke m ap fè yon ti jan lage a cheval pou nou kapab plis avanse. Ann ale. Guys, n ap kontinye. E nou wè ke matyè premyè yo gen lò, gen petwòl, gen ajan, gen ble. E il spécule sur le prix des ressources physiques. Sa di ke sa yo se kote ke ou kapab trade. Tankou nan kote gen gwo min petwòl yo, gwo min lò yo, ou konprann? Sa yo se kote ke ou kapab trade, guys. Sa di ke ou kapab di konsa, ou achte pou pri lò a ogmante. Ok, ou achte pou pri petwòl la ogmante. E si sa fèt jan ke ou di la, guys, w ap an pwofi. Men si l fèt envès a sa ke ou di a, si ou pa mete yon take profit stop loss, nou pral rive nan pwen sa yo, men nou poko la toujou. Sa di n ap fè bagay yo de A a Z, nou pa pran bagay grosso modo. Sa fè ke m pa ka konseye de pwen, m pa ka rantre ladan yo avèk nou byen rapid. E n ap kontinye toujou, guys. Nou wè tout sa ki enpòtan yo, guys, m pote pou nou. Ok, se vrèman enpòtan, m pote sa yo pou nou, guys, pou nou kapab byen metrize yo. E videyo sa, mete l nan favori, w ap gen bezwen l kanmenm, ou mèt kwè m w ap gen bezwen videyo sa. Si w se yon moun ki vle aprann trading, si w se yon moun ki vle antre nan mache finansye a, w ap gen bezwen sa, se trè, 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 trè nòmal. Ok, nosyon de baz a metrize, sa ke ou dwe metrize anndan trading nan. W ap wè tout sa ou te nan etap 1 an. Se sa k nan etap 1 an ke m pote tout ba w de A a Z. Se sa ke m te di e se sa ke m fè. Dakò? E m dekòtike l pou ou sou yon dyagram. Kote ke m dekòtike chak pwen, chak etap, ou wè kote flèch la soti la nan tèl pwen. Sa di ke videyo sa ou kapab gade l plizyè fwa jis pou kapab konprann sa k ap fèt la, jis pou kapab gen yon ideyoloji de sa k ap fèt la, avan ke ou pral lanse w nan trading. Se vrèman enpòtan pou gen yon fòmasyon global. Guys, abòne a Steven Trader, silvouplè. Ok guys, ann kontinye. Notion de base à maîtriser. Sa di ke sa ke ou dwe metrize. Kisa ki yon aktif? Se vrèman enpòtan. Ou pa ka pral trade pou pa konn kisa ki yon aktif. Ou pa ka pral trade pou pa konn kisa ki yon pri. Ou pa ka pral trade pou pa konn kisa ki yon òf e demand. Ou pa ka pral trade pou pa konn kisa ki yon pip. Ou pa ka pral trade pou pa konn kisa ki yon spread. Ok? Kisa ki yon aktif? Yon aktif, guys, se sa ke ou pral trade la, ok? Li kapab yon deviz, li kapab yon kripto, li kapab yon aksyon. Dakò? Aktif la, se sa ke ou pral trade la. Tankou euro vs USD. Aktif la, se de monè sa yo. Se monè euro a kontre lajan ameriken an. Ok, kripto monè kapab Bitcoin vs Ethereum, konsa tou kapab yon aksyon, swa Apple. Fò w konprann kisa ki yon aktif. Se sa ki aktif la. Sa di ke se pè de deviz ke ou pral trade la, se li ke yo rele aktif la. Vrèman, vrèman enpòtan, vrèman, vrèman a metrize. Dezyèmman, kisa ki yon pri? Yo di konsa se la valè aktyèl d'un actif. Sa di ke se pri ke kòb sa a te genyen, e kounye a la, li kapab ogmante, konsa tou li kapab diminye. Yo di konsa ke, lè sa ou pral pale de òf e demand. Dakò, nou poko rive la. Yo di konsa, le prix change constamment. Sa di ke pri a ap chanje, vire tounen. Selon lòf la avèk demand lan. Yes, sa di ke pri a kapab gen valè, konsa tou li kapab pèdi valè. Sa pral depann de òf e demand. Si gen plis achtè ke vandè, sa di ke pri a ap moute, si gen plis vandè, pri a ap desann, dakò? E kounye a, se sa ki rele òf e demand lan. Se la base du mouvement du prix. Se baz mouvman an, kote ke pri a, swa ke achtè yo an priyorite, swa ke vandè yo an priyorite. Se sa ki fè yo di konsa, si la demande est forte, le prix monte, si l'offre est plus forte, le prix baisse. Ok? Egzanp, si gen anpil achtè k ap achte Bitcoin, sa di ke pri Bitcoin nan pral pran valè, sa di ke pri a ap ogmante. Sa di ke pips la, se petite unité, ok, ki nan dènye pwent lan, sa di ke, si w al pran egzanp, ban m montre w li la, sa se yon pips, ok, ou wè, ou te antre sou mache a a 1.1000, kounye a ou wè l a 1.1000. Ou konprann? Sa di ke pip la se yonn. Ok? Spread la, sa di ke se sa ke koutye a menm pral mete ajou andedan sistèm li an. Sa di, sa k fè m di w ke fò w chwazi yon bon koutye. E gen plizyè koutye. E sa, se pa pou ki di w ki koutye pou al chwazi. Sa se pou ki fè chwa pa w. Sa pa depann de mwen menm, ok? E m pa pral voye moun al chwazi kenn koutye, e pa sa ke m vin pote isi a. Sa m pote isi a, se kòman ke ou kapab konprann mache a pou lè w rantre, pou kapab, pou pa pèdi lajan, pou pa di ke se yon jeu hasard, pou pa pale e metye a mal, se yon metye ki vrèman avantaje. E se yon metye ki vrèman enpòtan pou chak grenn Ayisyen te kapab konprann, paske Lachin, se sa ki anpil ti jèn Lachin ap fè. E si w ta ekri trading chinwa pou w ap wè tout chinwa avèk telefòn nan men yo guys, y ap trade, yo nan machin, nan bis, kèlkeswa kote yo guys, y ap trade. Se nou menm Ayisyen nou pa vle leve tèt nou nan trading nan, e m sorry pou ti jèn k ap vini paske peyi sa deja pa ofri nou anyen guys, e m vrèman, vrèman, vrèman sorry pou nou. E paj sa guys, si nou pa chwazi abòne avèk paj sa, se pi meyè opòtinite ke w ap pèdi e nan karyè ou si w pa chwazi abòne avèk sipè paj sa k ap fenk evolye ansanm avèk ou la, k ap vini avèk tout, tout, tout detay, tout, tout, tout pwen fò e ki vrèman enpòtan pou mwen. N ap kontinye. E nou wè spread la, sa spread la, sa di ke se komisyon an ke broker w la pral pran sou a, se li ki spread la. Sa di ke ou kapab antre sou mache a, a 100, a 1.1000, a 1.1002, sa di ke se 2 pips la, se li ki spread la. Sa di se komisyon ke broker a pral pran sou ou a. Ok, se sa ki spread la. Dakò, guys? Ok, bagay ke nou kapab sipoze metrize, e m pral fè yon ti rekapitil pou nou menm ki trè senp. Sa se premye pati a, ok, jiska sa rete 9 pati. E fò nou kapab byen metrize sa, guys, ou kounye a la ou nou kapab pral backtester yon estrateji. Lè nou fin konn tout sa ke m pral pataje ansanm avè nou an. Ok, kounye a la, rezime te di konsa, aktif la, se ce que tu trades. Ok, sa se aktif la, Tesla, blablabla, USDT vs USD vs USD, euro, e Bitcoin vs Ethereum. Ok, pri a se valè aktif la. Sa di ke lè w pale de pri a, sa di ki valè e Bitcoin gen, se sa ki pri a. Kounye a la, si pri sa ogmante, ou te pran acha, w ap fè benefis, men si li desann, ou te pran acha, w ap an pèt. Ok, lè sa nou pral pale de stop loss, ok, de take profit, e la, lè nou rive nan yon lòt stad. Dakò, men pou le moman, se nan etap 1 nou ye, nou pa ka fè bagay yo an grosso modo. Ok, òf e demand la, sa di ke se fòs ki fè monte ou bese pri a. Ok, dakò? E pips la, se petite variation de prix. Sa di ke wè varyasyon an, donk sa se yon ti rekapitil m fè pou nou tou kout. E spread la, se komisyon ke broker a pran sou ou a. Ok? Se vrèman enpòtan, guys. E ou menm ki te renmen videyo sa, guys, si ou ta vle m dekòtike rès 9 pati yo pou ou menm, kòmanse pataje videyo sa, guys. Se vrèman enpòtan. Kòmanse pataje videyo sa. E si ou ta renmen konnen plis, plis toujou, paske sa m gen, guys, m vle vin pataje maksimòm ansanm avè nou pou nou kapab evolye ansanm. Se vrèman avantaje. E m pral pataje yon aplikasyon ki vrèman enpòtan tou lè w bezwen fè acha ou USDT swa viv Ayiti pou kapab trade la pi devan, lè w kòmanse vrèman avanse, li pa lòt ke supercanontuto.com, se yon platfòm ki vrèman enteresan, guys. E ou menm ki poko gen Super Canon Tuto, si enstale Super Canon Tuto sou telefòn ou pou kapab fè acha kriptomonè ou pou voye sou Bitcoin ou, kounye a pou kapab voye l sou yon broker pou kapab trade pou met lajan nan pòch ou, guys. Se vrèman enpòtan. E pa bliye abòne avèk paj la, guys. Mete videyo sa nan favori yo, guys. E regade videyo a ankò, regade l, regade l pou kapab konprann li. Epi pataje videyo a pou plis moun kapab wè l. Epi nou la pou yon lòt videyo. A la prochèn. Se te DG Steven, le trader haïtien. Dakò? Peace out.